M pa plis ke ankenn moun. M ka gen yon estati ki montre m plis ke yon moun. Men an pèsonaj, an Daniel, swa menm, men, non, je suis pas différent. M pa diferan avèk ankenn moun. M ka manje aleken jan moun manje. M ka gen 2 goud plis ke yon moun, m gen yon non plis ke yon moun, yon non. E tankou w ka pran yon papye w ekri non sa pi gwo ke sa. But m se menm moun avèk tout. Nou pa janm ouvè djòl nou di anyen. Li pa yon kesyon de klan non, de bòs non. Li yon kesyon de pèp. Paske pèp la e li k fè nou sa nou ye a, bann chen, bann soumoun, bann santi kaka. Tout non nou genyen yo la e pèp la ki fè nou genyen. Nou avegle pèp la, nou fè l vin sòt. Epi moun ki pou li yo, nou fè yo rayi. N ap fin pran pòz nou. Nou pa moun, mesye. Nou pa moun, non. Kit Jovenel pa t bon pou ou, l pa t bon pou mwen, l te bon pou mwen, l pa t bon pou ou. Se prezidan nou tout. Sa nou di nan sa? N ap sòti, m wè videyo n ap sòti. N ap sòti di, m gen videyo tou, m te ka sòti. Si m e mwen ki te sòti l, nou t ap pale anpil. Sa pwouve e mwen ki atis, nou pa anyen menm nou menm, bann chen. Nèg ki manje kòb yo lè Tony Mix, m pale avè w tou wi Tony Mix, ou pa, w ap di rest in peace prezidan. Men w pa bay verite. Mwen menm m konn, m te bezwen sòti se prezidan Jovenel m te rele ki te fè m sòti a Martelly. Nan kanaval. Byen ke machin mwen yo pa remèt mwen l, m just poze, but sa e pa dwa yo pou remèt mwen l. Sa e pèsepsyon m, fò w ta remèt mwen l. Manman m di m non, m poze. Men gen byen moun fè pou ou, fò w respekte l man. Nou sou moun, nou chen, nou pa moun. Nou trèt, nou ipokrit. Mwen n ap fè live n ap di m rele, m konn nan voksal avè nou mesye. M pa konn nan voksal avè nou non. Ni mako mako e mon konpè m pa piti mwen pa konn nan voksal a ankenn nèg non baz. Laj voksal mwen m te gentan fè l a mako deja. Sa e frè m. But mako vin stupid tou. Nou fè mako vin stupid pase lè n ap fè kaka nou Robenson k ap radote. Robenson mesye aranje nou tande mesye. Lè n ap fè afè nou pa lonmen non m ladan n pa di rele m. Because m pa nan voksal avè nou. M pa nan game sa yo avè nou. E tout moun nou ye la gras a Fantom ki fè nou tout moun sa yo. Nou tout nèt. Men nou pa moun, nou chyen. Nou chyen. Nou sou moun nou chyen. Tony, lè w te vin a de non nou ou menm, tout nèg barikad t ap fout ou deyò. Ou di sa, m gen videyo a la, m ka poste l pou ou si w vle. Kounye a mwen n ap pran pòz komik nou, n ap fè stil atis nou ye. Ki bon atis? Kilè? Nou tout sa nou ye la e fantom. Kilè? Ki jou? Frè Dayp. Kounye a m wè nou gon foli nap pran moun pou enbesil, pran moun fè yo fè kaka. Nan, e mwen pa bon, mwen m dakò pa bon nèt. M dakò pa bon menm. Se moun ki sou moun ki wè yon moun frekan, se moun ki visye k wè moun chich. Se moun ki engra k wè moun repwochan. Mesye, met grenn nan mouda nou tande, se yon prezidan k mouri an wi mesye. 2 jou apre lanmò prezidan nou bon peyi, ebyen ki game sa, pèp la menm sòt. Bon sak sòt yo, mwen map ouvè je yo si yo sòt. Nou mèt tiye m. Nou fè bagay la twò klè. Nou fè bagay la twò klè. M pa pè non. Fis pou tè, rès pou lavi, rès pou lanmò. E mwen m rele. M pa pè. M santi m endinye, m santi m fache anpil. Kisa n ap fè a peyi a? Kounye a nou panse pandan m la, menm m ta sòti album mwen se n ap rele m vin jwe Ayiti, m pral vin jwe pou nou? Non. Bon nou pa ini epi n di linyon fè lafòs. Nou trayi pwòp frè nou, nou ouvè baryè bay, mèt kay ouvè baryè bay vwazen antre. Epi n ap vin di m pou m vin Ayiti. Gen grenn vin tiye m la. E si m jwenn al pi lwen, m pral pi lwen. Chak grenn Ayisyen ki jwenn al pi lwen, al pi lwen. Because la nou pa dwe viv la ankò. Paske gen yon rèy nou p ap ka devye l. E menm lè nou ta voye yo ale, e pa mouri yo mouri, y ap telegide l vin voye l nan lestomak nou. Make sure. Jodi a, 9. M pale avè nou. Li ka demen ou apre menm mwen, I don't care. Nou pa ka manyen m non, mesye. Ou wè pli yo kòmanse ap vin la, pa fè yo fonse plis. Ou pa ka manyen m non. Nèg geto parèy mwen ka manyen m, si yo vle. Si yo pa konprann mwen. E nou menm nou pa ka manyen m non. Nou fè, nou pa menm Ayisyen, n ap fè Ayisyen wont. N ap fè n parèt kòm salopri nan je lòt moun. Epi ki dwa yon moun pou parèt pou di entèl ki dwe dis, ki dwe dat 2 jou apre lanmò yon prezidan? Se Ayisyen ki konn sa k bon pou li. Blan pa dwe konn sa k bon pou nou. Se nou ki dwe konn sa k bon pou nou. Kilè n ap deside? Kilè nou vle? Kilè nou vle? Kilè n ap deside pou tèt nou? Mwen m pa gen boujwa k mèt mwen non papa. On sèl boujwa m byen avè l, men yon ti koulè menm jan avè m li ye, m respekte l paske l te sove figi m. Li rele Jean Henry Céant. Paske lè nèg te voye m ale, yo te voye m ale pou yo rich sou tèt mwen, yo rich sou tèt mwen, sa va. Men Jean Henry Céant te vini avèk madan Martelly ki te peye yon kòb mwen, men m pa esklav pyès, ni Jean Henry Céant ni madan Martelly. M pa esklav pyès moun. Ou ban m paske ou konnen m gen valè. M pa dwe pyès nèg. Boujwa depi l ba w pou yon jou, ou dwe l pou lavi. Mwen m pa dwe pyès moun. Si m te dwe moun, pa gen moun ki ka pale avè m, m ka manke tout moun dega nenpòt jan m vle. Sèl manman m. Menm papa m, si l pale mal, m ka manke l dega paske li rive yon kote l te lage m nan wout. E manman m ki te kanpe. Ou wè manman ap di m pa pale, m pa pè mouri menn. M pa pè sa non papa. E m pa ka mouri. Bondye k ap pran m. Bondye k ap pran m. Mesye ret nan limit nou. Kote m ye pa vini. M wè n ap pran plezi nou n ap vin kote m ye. Sendomeng, ret nan limit nou pa vin kote m ye. Paske lè m ap voye kaka pou n pa di a, se misye fou, misye si, misye distat. Ret nan limit nou, m wè m ret nan limit mwen. M ba nou peyi nou. M ret nan peyi m. La m sou yon teren net. Lè e net la, e fè ponyèt ou bon. Jenèf, montre n ap goumen pou pèp vre non. Paske yo majinalize nou, yo montre nou pa bon. Fè yon sakrifis, sakrifye tèt nou pou pèp. Sakrifye tèt nou pou pèp. Paske se konsa yo vann nou. Mwen menm e konsa yo vann mwen. Lè m pral jwe pou geto, yo di m, yo tire sou machin mwen, kraze machin mwen, yo fè tout bagay. Montre n ap goumen pou peyi. Pèp la, ouvè je nou tande. Se te yon plezi m pale avè nou. M pa gen anyen m pral di ankò. Mwen m pa pè nou non. M pap janm pè nou nan lavi m menm. Respè. Ayisyen men ouvè je nou. M konnen nou nan nesesite nou bezwen but afè yap ba nou lòd pou nou fè peyi e prezidan nou k mouri fèmen peyi. Aprann soufri grangou pou n viv byen demen. Viv ak sa n genyen pou n viv byen demen. Si m te genyen kòb ke sa, m garanti nou m t ap ede yon pakèt. M t ap fè yon pakèt bagay. E yo ta pral di se mwen k ap mennen aso, k ap ki an tèt an jeneral, k ap mennen bagay. Yo pral di l kanmenm, but m pa kè. Jan m te leve pitit mwen p ap leve konsa, tande mesye Ayiti. E m p ap mennen pitit mwen al viv lòt kote, e la pou l leve. Si nou kapab touye yo tou, si nou kapab, mwen m ap vin, m ap montre nou kounye a lè sa dyab mwen an, lè l monte pi jan mwen. Batay pou respè nou. Pa kite moun fè n batay pou yo. Ann batay pou tèt nou. Pran lari pou tèt nou. Pran lari pou tèt nou. Pran lari pou fyète nou. Pou avni nou. Si n pa pran lari kounye a, nou p ap pran lari ankò. Apre 12 janvye, sa se yon nouvo pwen de depa. Si n pa pran lari pou kounye a, nou p ap pran lari pou tèt, nou p ap janm pran lari ankò. M ale. Respè.